Beo fanatik yo, mwen salye nou, kòman nou ye? Nou konnen l deja, mwen te di nou bòn ane. 2024 la antre son konba. Sa w di m la? Monchè, yon bagay m vin esplike nou la, n a ban m yon konsèy. Sa nou konnen k gen la? Ou mal pati. Fanatik yo, e pa fòt mwen lè m rete m anvi kriye. Nou konn sa k gen la? Maten madanm mwen rele m, li di, o cheri, e bòn ane 2024. M swete w kouraj. M di mèsi wi cheri. Ou menm tou. Li di lè m di w kouraj la, se yon bagay m pral lage nan kòlèt ou. M di cheri lage l nan kòlèt mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Li di ebyen cheri, relasyon long distans m pa renmen ni ankò nou kite. M di e vre cheri? Poukisa sa m fè w? Li di a m santi m pa alèz, nou fè twòp tan nou pa wè. Li di, m di ebyen oke cheri, bye n ap pale. Li di konsa, o, apa w ale, ou genlè pral touye tèt ou. M di non cheri m pa pral touye tèt mwen non, sa w konnen, mwen menm tou, e transfè m te konn fè long distans yo, m p ap ka fè yo ankò non cheri. Li di o cheri, se jwe m t ap jwe avè w.